Ou wè ou menm la Bèta, m prèske retire w nan lavi m. M te nan lavi w madanm. Woy! Woy, m pa t tande sa. Bon m pa konnen w madanm ni an penti ni an penti se sou TikTok la m wè w ap retire m nan lavi w. Kote m konnen w? M te janm te nan lavi w? Voye tchou mantò w plede 10. Alo Bèta? Bonjour! Wi, wi, wi. Tchou mantò? Baba! E de chantè pale. Ou twouve ke m pa byen di l, men di l byen pou moun tande. Sa k pase menm? Bouch ou twò anbarase pou di tu? Tout moun se tchou mantò m toujou tande mwen menm, tchou mantò. Se ou li ye. Koze. Sa k pase menm? Sa bouch ou gen ladann menm ki fè w pa ka di tu? Oh oh! Gadon zen mesye, tout jounen mezi moun TikTok ka di yo tande tchou mantan. Qu'est-ce que ça veut dire m tande tchou mantan? Ou pa ka di tu mantan madam. Toutotou m ap kouri, w ap pèdi fòs. Toutotou m ap kouri, w ap pèdi enèji. E m ap di w gon moun k ap vizite w lè w ap kriye, se yon ipokrit li ye. Mande w maten yo chanje karaktè w. Gon moun ki pral wè w ki panse w t ap kriye, se pou leve kanpe pou anbrase l, pou di o non de Jezi tou va byen.